Mesye, men Babilòn wi. Repliye, repliye. Kouvri, kouvri, pa pete, pa pete. Ou konprann? Ou pa moun ki pou ap benyen nan dlo frèt. Ayiti ke depi w wè papa m ou ka mande l ou kite l. Mwen m la m ap tann li. Depi jodi a la m kandida. Ou konprann? Pa kite m sou non anpil non. Paske m pa vle lontan. M gen bann pou 5 èdtan la. Wè misye pa ka ba w 3 minit, m gen bann pou 5 èdtan. Ou wè la si m pran w la m tou konstwi yon palè. Sou lanmè a pou ou konn tout tè yo nan zòn nan, tout se mwen yo ye, lanmè a e pou mwen, sa vle di ke e meri m ye. M fè sa m vle. Cheri, tèt la fè m mal anpil wi la. Oh, cheri, kisa pou m fè? M di m ap mennen w lopital, ou pa vle. Sa w vle m fè, bebe? Ah, al lopital la, bebe, se tan pèdi, paske sa k rele lopital la, bagay sa pa egziste ditou non. Ah, ebyen antoulèka, M pral nan famasi a anba, m pral achte yon kòk pou mete tèt ou a bwè l, mal tèt la pase. Cheri, m pa vle w al nan zòn sa yo, paske zòn yo pa bon. Gad sa k rive m avan, m manke mouri. Se pa bon Bondye, m pa t ap tounen non. Tèlman tèt ou te di, m te pale w. Antouka, pa enkyete w cheri, m ap vini. M pral dèkonprime a paske w plen a tèt sa twòp. Ebyen antoulèka, ale. Depi w bezwen mande pou meri a nan zòn nan, m ap vin kote w. Ok, m te kontan wè w wi. M pa rete non. Dakò. Epi ou menm pa met pye w lakay la. Pa met pye w lakay la dekwa pou pa di ke, pou madanm ou pa di ke se mwen k ap gate w. Ou yon lòt fanm ou gen la. Si l pa vle kite w mwen m ap fè l kite w. Ou tande? E si w bezwen m konn kote w ap jwenn mwen. E n ap wè pita. Dakò. Al manje maten la wi. Wi manje maten la, se dlo pou fè manje pou li. Ah ok, pale mwen sa. 2 zè, 3 zè? Ah ok, m ap vini. Dakò. Ou pa di anyen? Kisa pou m te di? Ou pa di anyen? Bon se zanmi w k ap pale ansanm avè w m pa di anyen. Zanmi m k ap pale ansanm avè m? Tout sa misye di la, ou pa di anyen? Kisa pou m te di? Bon l ap fè yon blag ansanm avè m. Ou gentan vin djanni sou mwen. Kiyès k ap djanni sou ou a? M pa konprann, a kiyès w ap pale la? M pa di w lè w ap pale avè m fò w kontwole w? Sa m nan kisa m ap kontwole m nan? E pa yon blag misye ap fè? Ou gentan vin. Ou ka al pran l met sou vant ou wi. Sa w ap di m la? Kòman m ka al pran l met sou vant mwen an? Pitit je w chèch. Menm jan avè w. M ap fout ou kalòt wi. Kòm e abitid ou, ou ka fè l pou m. E pa sa a so pwòp, leve men sou mwen nan kay la. E pa ou k fè m eta sa, ou te pran m byen pwòp wi. E ou k fè m eta sa, ou vin fè m tounen yon tòchon chodyè. Paske ou pa fè travay ou. Kijan pou m te fè l la? Sa fè w pa di e gwo yanm ou gwo yanm pito. Ou pa konn se pou sa misye di w pa konn abitye jwenn fanm kap okipe w. Ou kwè m pral anndan m pral kouche? Mwen lè sanzave w la vin la bat pou l pa leve m anndan tande. Pa fè m tande sa, se jan m di w m rayi lè w ap pale konsa di a la wè. M ap pale avè w. Lage m! Sa k pase w la? M pa konprann ou. Chèf ni. Chèf Edi, sa k pase? Sa k pase? Apa depi maten n ap mache la, nou pa janm ka jwenn anyen, nou pa ka jwenn okenn enfòmasyon. Monchè, se sa m remake la wi menn. Paske imajine yon nèg ret nan zòn nan pou n ap chache l pou n pa ka jwenn li. Nèg la e nèg zòn nan l ye. E sa k pi rèd la, pa gen yon moun ki ka ba nou enfòmasyon de nèg la. Apre de sèl ti eleman nou te rankontre, ti eleman nou te rankontre lòt bò a. Vye valpa a. Sa nou te pran telefòn li, nou te gade l la. Se sèl misye ki te ban nou enfòmasyon. Men, se pa yon bagay nou kapab di ki fyab, paske, men misye te di nou, gen 3 moun ki fèk marye nan zòn nan. Sa ka yon endis wi. Talè, m fou, m fou. Wè, konn sa m panse? Sa, nou ka jwenn yon endis. Gon moun ki te marye. Ou pa sonje nou t al nan yon maryaj? Men fèt atansyon wi cheri. Ok cheri, m ap fè pridan bebe. Pa enkyete w bebe. Enben ok. Poukisa w frape m nan mi konsa? Ou gon frekan w aprann mwen? Sa k pase w la? Oh men non, m pa pran bagay sa nan men w non. Depi m wè w grate sou mwen pou vin leve la, ki zen sa? Wi nou sou bòn pis la wi. Paske si misye di nou gon moun ki marye nan zòn nan, ann fon lojik. Si gon moun ki marye nan zòn nan, kapab gon lyen familye ant moun sa ki fè zak la ki sove a. Pandansetan w ap pale la, mwen menm, m p ap ba w manti, m santi nou ap mal pase. Rezon k fè n ap mal pase, nou gen 6 mwa nan yon zòn. Nou gen 6 mwa nan yon zòn. Mwen menm, se paske m se nèg ki konn travay, m toujou konn sa m ap fè, se sa k fè yo voye m la, epi yo pran akonpanye m. E nou gen 6 mwa nan yon zòn. Imajine w, depi 6 mwa sa, moun ap mouri nan zòn nan. Shit, man. Kote m pake m chita la, mizik m ap tande, m pa janm ka gen kontwòl li al la non, man. Sa m fè, man, m poko ka jwenn li non. Vye lepè a chita anndan, chita leve plen vant li pa janm ede m jere bagay la. Konn sa m ap fè pou li wi. Se yon lo kalòt nan je l m ap fè l, m ap fè l chache demwazèl la pou mwen. Se depi maten menn yo, m anvi dekouraje men pa gon ide m ki di m fè sa non. E pa etone w gen dwa chita lè w wè lòt vye bagay la vin enmède lespri m la menn. Bebe! Se la. A ki entansyon menn? Ki entansyon w? Non baby m dous. Pa manyen m menn ou fè m pè menn. Kòman m fè w pè a? Baby! Sa m fè w? Sa m rayi avè w la? Bebe m dous. Sa pa konn se fout chita sou mwen menn. Fout gen pwoblèm nan menm manzè ap vin chita. Men ti pa manyen m menn. Kèt mesye! Ou pa ka rete konsa non. Eben, eben Rezo, kisa n ap fè? Se pa ka fizye nou tout. Yo, kisa w panse menm? Wè pandan nou sou wout la la mesye, n ap tou sa n jwenn sou wout nou an, n ap pran l nou pote l ba li. Epi tou n ap fè kòb. Alèz, mon limena, mon limena, mon limena. Wa sonje m balo. E m pap di w sa de fwa. Mwen pa m te mande w non, gad mizè m, granm maten an, gwo nonm nan sot kote l soti e sou mwen l ap vin lave dan l. Gad lè gwo soulye a, m ap manyen l l ap pouse m lòt bò. Ou wè gad gad kepi a. Ou manyen l ou sal li menn. Kòman m sal li a tan l san cham woy. O Letènèl, sa m fè m ap peye? Depi Belo vin la se tire kou sou mwen, maltrete m. Belo pa okipe m kòm madanm marye l fè. Belo frape m nan mi an fè lestomak m ap fè m mal. Jezi gad mizè m. Manman, m konn kote w ye w ap gad pitit ou. Granmèt se pa sa m te mande w non. M te mande w yon moun ki pou te ede m avèk frè m. Men, mwen se nan soufrans m tonbe. Wè la mwen nan baz la la m pa ka fout sou nan zam mwen menm. E a manchèt mwen, sou manchèt mwen m kwè. Wè m voye 2 ti zo al fè emisyon la. Wè depi pa vin a manzè, m ap koupe tèt tou 2. Pa vin nan baz mwen la vin touche kò kale bouda yo la non. Yo pa vin a manzè la m ap koupe tèt tou 2 sou plas. A bon m pa la. Pa manyen m menn. Baby sa gen la. Gade. Ou wè si w vle pale, pale pa manyen m pa kole avè m. Bon sa, ap gen la. Bon sa, bon sa. Oh, mesye. Ki de renmen. Travay, avanse, avanse. Kote nou sa avanse menm? Ah, bon sa, m kòmanse, ou te mete m pou n chache l, nou jwenn li n pote l ba ou. Ah, men ok, bèl travay, mesye. Wè la, se kounya mwen ap travay. Kòman sa? Ou wè si w vle pale, pale pa manyen m. Sa m fè w? Ou pa menm tande sa m ap di w yo menm ou gentan ap voye m anlè. Sa w gen pou di m rabòday? Sa w gen pou di m? Kòman rabòday lan? Ashley fò w chanje wi. Ban m met telefòn nan nan pòch mwen pou m ka ba w koze paske w enmède mouda m twòp. E sa k fè chak jou m ap mache dèyè w lakay ou m pa janm ka jwenn ou an? Si m te wè yon bokit pise m t ap voye nan figi w. Kòman pou voye yon bokit pise nan figi m nan? Pou nou ap imilye m pou ti zèl vèt ou an? Depi 6 mwa sa a, gen moun k ap mouri nan zòn nan, gen move bagay k ap fèt, y ap fouye moun, y ap fè yon seri de move bagay nan zòn nan. E nou mal pou dekouvri rezo a. Se rezo a nou bezwen. Osito ke yon jou sèlman, depi nou jwenn yon sèl grenn nèg ki fè pati rezo a, n ap jwenn tout nèg yo. Men mazorat parèy ou an, kisa misye ap fè la? Talè ban m di w, wè a fanm sa w ap konpare m nan? Anfen. M pè kolabo, ou pa ban m viris, pa manyen m. E pa vye grimas m konn wè k ap mache a ti kalap, ti boyo nan pye l 3 pou 20 dola a? Restan lanmò, ou pa nan nivo ti dam sa. Hey, m ka abiye w wi menn. Oh. Gad misye, l pa respekte m non menn. Pou kisa w pran m? Lakay la pa gen plas pou zorat. Pa gen plas pou matla kraze, ret nan ou m pa bezwen w menn. Yo, ban m ba w yon koze. Ou wè fanm ki, fanm ke m ap pase mizè pou li, m bezwen jwenn li an, ou pa nan nivo l. Fò w ta leve bonè pou w nan nivo l menn. Yo, m pa bezwen w menn, m pa bezwen w. Ki pwoblèm ou wè m genyen menn? Poukisa w ret nan mouda m w ap pètibe lespri m konsa menn? Yo, ou enpeche m viv kounya a menn. M ap pran ti detant mwen bò lari a la, m ap pran ti van m menn. Ou just vini, w ap ou twomatize lespri m menn. Yo, ou raz nan sans sa a wi menn. E m pi mal pase w m kite yon viris tankou w chita bò kote m nan menn. Ashley, pa moun menm jan avè w m ye? Wè la kòb mwen pa pase an ven la. Wè la mwen nou sa ap travay ban mwen la wè la. Nou pral bèl ti gason. Nou konn sa deja. Wè nou pral blan. Men, kenbe sa. Mwen renmen travay la wi mesye. Kontinye fè l konsa. Masta ou te malen anpil. Ou te malen anpil. Pale. Ey, ban m di nou bagay. Chèf la, kiyès ki sa? Chèf la, se pandan n ap antre pran manzè Babilòn nan pa nou. Bon, nou te bezwen manzè di chèf la. Sa ta pou avan. Sa vle di m avwe. Nou te di n ta pral travay pou ou. Sa vle di m avwe. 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 Sa vle Bon sa, bon, sa vle di m avwe. Sa vle di m avwe.